ou konprann, ou pase yon tan, tout bagay sa yo fèmen, nou rete bèkèkè kòm pèp zonbi, nou pa janm di anyen. Nou te gen atis nou yo ki t ap pèfòme, dèfwa w al gade yo nan kwazad, ou pase yon tan a fanmi w, a pitit ou. Jodi an, sitiyasyon ensekirite a tout malandren ki gen zam nan men fè yo kouri. Kounye a, si w bezwen al gade yon konsè, al gade yon atis ayisyen k ap pèfòme, se Miami pou w ale, se Orlando pou w ale, se Sendomeng pou w ale. Donk, jodi an, te gen yon bann moun ki t ap travay, bay swè ak san yo nan peyi etranje. Lè yo rive nan faz retrèt yo, yo achte yon bout tè Taba, yo achte yon bout tè Tòsèl, yo achte yon bout tè Pènye, yo bati bèl kay, yo leve zòn nan. Men kounye a, men moun sa yo di m, Bòb, m ap oblije tounen Ozetazini. Yo fin granmoun wi, yo pran retrèt yo kounye a, y ap oblije retounen nan fredi a. Nou asepte twòp bagay. Nou zonbifye. Ki fè nou zonbifye konsa, se paske nou jwenn lòt moun ap sipòte nou. Dezòmè jodi a, Gran Boulva pa nan resevwa moun pwoblèm kay. Nou pa resevwa moun bato frape manman sou lanmè pandan pral achte gaz. Nou pa resevwa moun ki fè 3 jou san manje. Nou kanpe sou sa. Nou pran yon sektè, nou pran yon kouch nan sosyete a. N ap resevwa jenn gason ak jenn fanm ki bezwen rantre nan inivèsite. E se sa n ap resevwa kounye a. E nou kwè nan 10, 15 an, n ap gen de bon rezilta nan yon parèy inisyativ. Nou salye tout responsab klèb Les Amis de Bobby, tribòbabò nan lemond. M priye nou an gras, m pral ba nou zòrèy nou. M pa gen moun k ap vin mande nou la, vin anmède nou. E Camille Maganik Beaugé nan Boston, la famille Beaugé, chapo ba. Moun sa yo, yo nan tèt klèb Les Amis de Bobby de Boston. E nou genyen madam Lucienne Nathan, Fritz Clermont nan Florid, Mireille Desrosiers nan New Jersey, Pastè Bazlè Thélusma nan Homestead, Florida. Nou salye zanmi nou Labonte Willy k ap fete jodi a nan Miami, Rodney Arctus, e Bòs Paul e Madam Paul nan Kanada, Menold Charles an Frans, bonjour la France, Mèt Hans Delly Lafleur Jean nan Jacksonville, bonjour Jacksonville, Mèt Delly t ap fete yè, Jimmy nan North Dakota, Jules Jésus-la nan Miami, Jonex Moïse nan Delray Beach, bonjour Delray, Etzer Toussaint nan Spring Valley, nan Radio Modèle, Dieu Béni Saris nan Brezil, José Cher Enfant, nou genyen Jackie Saint-Hilaire nan Brooklyn, Gaston Louis Charles nan Atlanta, bonjour Gaston, Pastè Jocelyn Difficile nan Fort Lauderdale, Madam Suzan également, Sergo Alcis nan Florida nan Naples, bonjour Naples, Ronald Davius nan Brooklyn, Joseph Patrick Hilaire nan Toronto, Canada, bonjour Toronto, Madam Juliette Oreste e Lalu BNC, moun sa yo, m pa gen mo. Guerrier, ou kwè on jou nou ta gon foli k pran nou, swa nou al kandida pou on pòs epi nou pase mal pou moun ap pou moun sa yo pou nou ta desevwa yo. M rive nan BNC yè, Madam Juliette Oreste, tout ekip BNC a, m poko parèt, ajan, moun nan liy, yo vin pran m nan machin nan, yo fè m rantre, yo voye m nan biwo dirèk Madam Juliette Oreste. Men èske èske w konprann Guerrier? Madam nan kite biwo a avè m sèlman pou l al regle sa m vin regle an pou mwen. Epi lè m ap di l mèsi, l di non non, ou pa gen pou w di mèsi. Ou rann peyi sa a twòp sèvis. Ou se yon moun menm pou sosyete a gen yon dèt anvè w. Mèsi bokou Madam Juliette Oreste, savoir apprécier est un art. M salye tout ekip BNC Lalu, BNC Kafou e ki gen Richard, BNC Léogâne, tout ekip yo, tout moun yo se moun mwen. Alix Denis nan Brooklyn, e gen Lauraire Cicéron nan North Carolina, Nazaire Louis nan New York, Jean Claude Nexil nan Orlando, Orlando a menm menm menm, radyo sa tèlman gen fanatik nan Orlando, nou pa gen bouch pou n pale. Epi nou genyen kèk lòt zanmi, n ap di zanmi yo, se pa chak jou w ap tande nou ba w salitasyon kòm reprezantan nou, paske lis la anpil e ofiramezi. Franco Jean Baptiste, Gaston Louis Charles, Reynold Calvaire, Berthold Los nan Long Island, enjenyè pa nou, e nou konnen kòman enjenyè sa a, Charles Benoît, li menm, li pote Ayiti nan kè l, nan lespri l, nan zantray li. Li di n chak fwa l ap gade sa k ap pase nan peyi a, se jan zantray li k ap dechire. Herby Joseph, Joe Archange, West Palm Beach, Wilson Laurier, Miami, Mèt Bernace Mené nan New York, Julien Estil nan Orlando, Joseph Ferdinal, Luckenson Désir, toujou Orlando, Dady Alexandre nan Garden City nan Queens, bonjou Queens, Joseph Roche nan. nan Connecticut, pwofèt se pwofetèz se Jean Charles, sa se bon pwofetèz se Jean Charles toujou nan Connecticut, Michelet Noël, Florida, pastè Fednel Romain, Homestead, Florida. Donk, mesye, mwen m devaste. E wi, reveran pastè Astrel René anba live lan nan Kanperen. Mèsi pastè Mèt Félix Gustave, Canada, Miss Wislide Alexandre nan Fort Lauderdale, Jean Harry Alabré Ozetazini, le grand Alabré, chapo bwa, Ornick René, yo konnen l sou non Baby nan Miami, Floride. Yè, m pase yon jounen, Guerrier, ou te gentan ale, m vrèman devaste. M gen pitit, m gen pitit fi, m gen ti sè, m gen ti kouzin, jèn demwazèl, bèl demwazèl, men si l pa esplike w kalamite l, ou p ap konprann. E nan temwayaj mwen menm avèk le Michel de la radio, Michel Joseph, nou chita nan biwo a, n ap resevwa demwazèl la, nou fremi, nou konstène, nou devaste. Li di nou ke li ta pral nan egzamen filo, manman l malad, e lè l gade kondisyon manman l, li wè se li ki pou, kòm anyo imole, pou vole o sekou manman an. Li pa gen papa. 19 an Guerrier ta pral fè filo. Li oblije kanpe sou filo a pou l al mande yon djòb faktori sou wout ayewopò a. Li jwenn ti djòb faktori a. Men ou konnen ke ti djòb faktori sa yo gen egzijans yo fè moun yo, sa w fè se li w wè. Epi ou pa ka ret lakay ou pou fè 3 jou, ou mèt ret lakay ou fè 15 jou menm. Men ou pa gon goud w ap vin jwenn. Kontrèman avèk yon salarye, si l genyen yon difikilte, patwon an ka peye l mwa, menm si l te gen kèk jou nan mwa ke l pa t vin travay. Èske w konprann, Guerrier? Li tèlman konnen sa ti djòb sa ap fè pou fanmi an, 19 an, li oblije kanpe sou lekòl la pou l al nan faktori a. Wi, wi, Baboun, nou pral rele Azèk Lazil lan. Azèk Lazil la, antre Pòtoprens rapid vit, Baboun fon kout gidon pou ou, yo jwenn kichòy pou kapab bay popilasyon viktim nan. Rantre vit, Azèk, nenpòt moun ki konn Azèk Lazil lan, rantre, fè l rantre vini, pase Baboun APN, Baboun jwenn avèk de twa zanmi, yo ranmase kichòy pou Lazil. Misye ap vin talè, Baboun, ou mèt chita. Li ap vin talè. Ah, li ka pa ka pase Matisan. Tande non. Èske w la, Guerrier? PRR, ou la? Wi. Pandan peryòd Matisan an efèvesans lan, li bezwen sove jou a, paske si l pa ale, p ap gen pen a kafe nan kay la. Epi lè l rive nan Matisan 15, nèg ak zam antre nan machin nan, yo rale l desann, paske se bèl timoun. Nèg yo rantre avè l anndan an. Guerrier, yo pa mande m lapawòl. Pifò nèg yo, nan moman l ap fè retisan, li pa t vle nèg yo ap trennen n antre anndan an. E se la a m pral rann Leta ayisyen responsab. Paske nan jounal sa a, nou konnen otorite nou pa gen sa yo rele cette grande culture, la culture de la prévoyance. Nou te di otorite yo, si n ap fè yon bagay, fè l vit. Paske m tande temwayaj anpil moun nan Matisan. Matisan 2A, Matisan 2B, Matisan 4, moun sa yo, yo di ke yo gen yon nostalji amè de Matisan, padone m de galisism lan, yo p ap tounen kote konsa ankò. E gen nan moun ki te kouri kite Matisan yo, Guerrier, menm fanmi yo, yo pa vle vin wè nan Pòtoprens, paske Matisan kite yon gou amè nan bouch yo. Ou te tande entèvyou sa a? E yo te di Leta lwe yon ti kay pou yo, yo asepte, yo p ap tounen Matisan ankò. Enben nou di Leta, si pwòp moun Matisan yo di yo p ap tounen Matisan ankò, pa kite kay yo vid. Si nou kite kay yo vid, se banditism lan, kriminalite a nou ouvri pòt pou l elaji plis nan sosyete a. Nou pral vin gen plis chèf de gang, nou pral gen plis kriminèl. Paske gen kay, nou pral gen plis kidnaping. Paske kay sa yo, y ap sèvi de kach-kach. Si ke nou pa kapab fè moun yo retounen, akonpaye yo an bòn e di fòm, e gen legliz ki te dakò avèk nou, si moun yo retounen, y ap pote yon fon vini nan radyo a pou ede moun yo repare kay yo, ede moun yo met yon ti boutik lakay yo, sa k te gen boutik. Leta pa tande nou. Leta pa okipe nou. Nou tounen la ankò, nou di Leta, si w kite pil kay sa yo anba a, bò lanmè a, ensekirite a pral rive vin rive yon moman, pa gen moun k ap ka pase sou wout Matisan an, nan Gran Sid la. Yo pa okipe nou. Yo pa pete nan koton ban nou santi. Ebyen, kay vid, espas vid, yo vin ogmante gang nan. Yo vin ponn yon lòt gang ki se 52, konbyen kriminèl? 52 malfèktè ou kriminèl? 50 malfèktè. 50 malfèktè sa a, ki kote l loje? Se nan kay vid sa a moun yo te kouri kite al nan sant espòtif Kafou a. Se la yo rantre avèk Johanne. Pandan Johanne ap desann ka bis lan yo te pran n ladann nan, yo te pran anpil lòt moun tou, nan fè rèd, rebèl, yo ba l yon kout fizi bò bouch. W ap gade, Johanne ouvè bouch li, li pèdi 2 dan akote bouch li. Johanne di malgre l te gen soufrans kout fizi a, nèg yo kouche l, yo pase ni nan pòt douvan, ni nan pòt dèryè. E vwala Johanne ki fiyanse a mennaj li, moun de byen, moun legliz, Johanne ap kache sa pou mennaj la pa okouran. Mennaj la rive dan de kondisyon pou l sòti a Johanne, Johanne envante yon malèz. Epi nan kache sa, kache sa, Johanne vin fon enfeksyon tèt chaje Guerrier, tèt chaje PRR. E pami enfeksyon sa yo, yo jwenn Johanne fè sifilis. Li di nou, mennaj la fache avè l paske li pa vle sòti a mennaj la, li pa wè li menm ki pral bay mennaj la sifilis la. Men deklarasyon Johanne avèk de dokiman an men, sa n ap di w la, mwen menm avèk le Michel de la radio, nou t ap tande Johanne. E Johanne di li pa reve lòt bagay ke swiside tèt li. Paske l wè lavi pa gen gou pou li ankò. Enpe nan temwayaj Johanne, zanmi oditè avèk le Michel de la radio. Paske yo di lè w antre Matisan, ou antre vivan, ou pa konn si w ap sòti vivan. Paske kafou lanmò li rele jamè. Nou rele jenn fi sa a Johanne pou pwoteje idantite li. Se premye fwa li deside rakonte istwa trajik sa a 3 mwa apre li te fin sibi zak vyolans nan Matisan. M ap mande Bondye si èske m ap mouri san manman m pa konnen, èske si pandan ke m ap chache lavi an menm tan tou lavi ap detwi. Johanne gen 19 lane, li se dezyèm nan yon fanmi 3 pitit. L ap viv nan komin Kafou ak plizyè manm fanmi li. Si kondisyon lavi yo pa fin twò bon pou fanmi sa a, Johanne oblije kite lekòl pou al chèche lavi nan faktori Pòtoprens pou ede reponn ak kèk bezwen. Lè m kite lekòl, m kite lekòl nan reto. Mwayen ekonomik lan tou pa t tèlman reponn. Te arive ale travay, travay pou m ka jwenn yon ti pen kotidyen ni pou mwen e ke ni pou rès moun nan fanmi an. Se nan leve bonè nan maten pou al chèche kote lavi fè kwen, jenn demwazèl sila a pral konnen yon gwo dram nan lavi l. Vag ensekirite, bandi k ap opere lajounen kou lannwit sou wout Matisan an rive mete men sou li pandan li te nan yon machin transpò piblik. Lè ke m pral travay dabitid, mwen leve a 4 è di maten, 4 è edmi, 4 è 40, m sipoze kite lakay. Pa t gen blokis e ke mwen te pran ti bis pou ke mwen te rive rapid. Epi yo kanpe machin nan, epi yo fè chofè a desann, yo fouye machin nan tou sa. Yo pran tout sa k te ladan l lan. Epi yo fè m mache, nan, yo frape m, yo ban m kout zam nan tèt mwen, yo ban m kout zam nan bouch mwen, epi yo kenbe m. Pa gen pèsonn pou pote l sekou, ravisè yo san pitye, tankou tout lòt moun yo mete men sou yo, se yo k ap deside sa yo vle fè ak li nan moman sa a. Se ak anpil lapenn Johanne ap tante rakonte nou sa li viv. Plonje sou mwen, li rache prèske tout rad ki te sou mwen e ke yo arive vyole m. Yo vyole m, se pa yon kote nou konnen lè moun yo ap fè sèks non. Yo vyole m ni nan anal, ni nan pati vajinal. Men di egzakteman efektif ki pase sou mwen an, non, m pa ka di l. Paske nan pozisyon ke m te ye an, paske m te ajenouye e ke zye m te fème, paske zye m te bande, m pa t konnen si se menm moun nan ou di mwen si se yon lòt ki ta fè l. Apre zak sila, se yon Johanne ki pèdi tout bon sans li, ki pa gen fòs ankò, kouvri ak san, ki fè yon dènye efò pou pran wout la epi chape poul li. Pwochen minit, jou ak semèn yo p ap fasil pou viv apre kalite dram sa a. Apre sa, m vin santi ke m p ap viv ankò. M vin santi ke plas mwen pa nan sosyete a ankò. M vin pa t bay tèt mwen valè m ta sipoze ba li. Apre aksyon sa a, m vin rete fème. M ap reflechi maten, midi, swa. E dèfwa sa konn fè m fè yon kri tèlman m vin reflechi twòp, m santi ke tèt mwen sichaje, m santi ke m anvi fou e ke m fè yon bri pou m ka santi m alèz. Konsekans yo pa toujou piti apre zak sa yo. Anpil soufrans ak twomatis viktim nan kontinye ap andire, dyagnostik medikal yo bay gwo kè sote dapre sa li rakonte. Mwen ale lopital nan madi, e ke lè m rive, doktè di ke m pran two ta, paske moun yo pa t itilize prezèvatif e ke mwen te arive pran yon enfeksyon ki vrèman kwonik, kòl matris mwen ki te vin enfekte tou sa, e ke avèk presyon, presyon ke matris mwen vin andomaje. Men nan tretman m t ap fè an, m te vin gen yon ti mank kote ke apre yon ti tan ke medikaman an te vin fini, mwen pa t ka jwenn aksè ansanm avèk yo ankò. Sa vle di ke tretman an te vin varye nan men m e ke m pa t ka byen fè l. M pa al lopital depi 12 out ki te fè yon mwa, apre sa m pa ale ankò. Sa vle di ke m pa konnen si l vin pi grav ou pa. Moun ki viktim, espesyalman jenn fanm ki sibi zak vyòl anba men bandi sa yo, anplis swivi medikal trè pwofon, bezwen gwo sipò moral zanmi epi fanmi. Johanne regrèt anpil moun nan antouraj li pa t menm konprann li konsa. N ap viv nan yon peyi kote ke moun gade moun mal. A nenpòt bagay, moun nan ka jis panse dwòl, tankou lòt pwòch mwen yo panse l ke a chak fwa ke y ap pale avè m, yo di ke nèg Matisan yo gen rezon, yo te fè m sesi. Yo toujou di ke se mwen ki te pote tèt mwen ale. Moun lakay mwen di konsa ke m pa wè sanble avèk yon moun vrèman ki te viktim non. M plis kwè ke m sanble avèk yon moun ki pran plezi nan sa yo te fè w la. Anplis l ap soufri nan kò li ak nan lespri l, Johanne deklare lavi a prèske pa gen sans pou li ankò. Yon lòt moun ki ta ka soutni li nan sitiyasyon sa a se mennaj li, li poko jwenn ki mwayen pou l mete l okouran de dram sa ki rive nan lavi l. Se tankou yon moun ki te fè m yon bagay, m ap fui l. M pa vle ni kontre ansanm avè l, ni pou m pale ansanm avè l, ni nan telefòn, ni fas a fas, ni pou l okouran de sa tou. Paske mwen pa vle ke pi devan, si Bondye vle ke mwen pral rive nan stad pou m gen fwaye m, e sitou si se avè l, ke on ne sait jamais, li vin okouran de sa, pou sa pa vin tounen yon baton pou l kale m. Johanne pa sèl jenn fi ki viktim modèl atwosite sa yo. Sepandan, anpil nan yo ap soufri an silans, yo pè pale pou moun pa jije yo. Johanne swete istwa li kapab touche epi pèmèt lòt jenn fanm soti nan silans yo. M panse ke si nou viktim yon bagay konsa, pale avèk moun nou panse ki ka ede nou, toujou pran medikaman yo pou sa pa rive twò grav. Fanmi moun sa yo ta sipoze ankadre yo, ba yo plis atansyon, pwoteje yo, toujou pale ansanm avè yo, jis pou yo ka divèti. Yon epizòd nan lavi jenn fi sa a k ap pran tan pou l efase lè n konsidere konsekans sa a trennen. Johanne swete rive remonte pant lan, menm si li rekonèt se pa yon egzèsis ki fasil. Paske sa vin rann mwen pè, pè lè m wè yon pakèt moun kanpe, sitou lè m wè yon pakèt jèn gason ki kanpe, paske m toujou met nan tèt mwen, si yon gwoup moun konsa m te wè ki te kanpe, ke sa ki te kanpe machin nan. Bon, rekonstwi tèt mwen an, m panse ke sa ap rive fèt wi, men pa kounya paske ou konnen se yon sikatris k ap rete enkane pou jiskaske m mouri, li pa fasil pou m bliye. Ensekirite, zak kidnaping k ap vale teren nan divès kwen nan peyi a, patikilyèman nan Pòtoprens ak zòn ki antoure l yo, non sèlman pa sispann fè dlo koule nan je anpil moun nan sosyete a, men tou trennen anpil move konsekans tankou apovri anpil fanmi ki te deja ap bat dlo pou fè bè, simaye laperèz nan lespri tout yon popilasyon ki rete prizonye anndan pwòp peyi l. San nou pa ka konte kantite jenn fanm tankou Joanne, lavi yo ak diyite yo pran gwo kou. Gen nan yo ki rive menm touye tèt yo paske yo pa rive simonte dram sa a. Michel Joseph, Caraïbes FM. Mèsi anpil Michel Joseph. Donk, m te di l yè, m ap redi l ankò jodi an, fòk nou ta gen dè espè an kriminoloji ki pou ta kapab ede nou konprann èske s on reyaksyon malefik oubyen nan sa ti mesye yo ap mete sou yo e an tèm de pwoteksyon gangan oubyen bòkò ba yo ki demounize yo, paske pa gen anyen k rete ankò nan konpòtman yo kòm moun. Donk, kòm nan teyori Lombroso an, yo defini 7 kategori kriminèl, fò n ta konnen ke kriminèl pa nou yo, nan ki kategori yo ye. Oubyen yo pa t fè previzyon pou fòm de kriminalite, kriminèl ke nou gen ann Ayiti yo, pwobableman yo ka pa nan 7 kategori kriminèl nan teyori Lombroso an. Paske l pale de kriminaloyid, kriminèl de pasyon, kriminèl ne, kriminèl dokazyon, kriminèl dabitid, kriminèl sikonstansyèl, kriminèl alyene. Èske nan 7 kategori kriminèl nan teyori Lombroso an, èske genyen nan kriminèl sa yo ann Ayiti aktyèlman oubyen kriminèl sa yo, yo pa pi danjre? Èske te gen de previzyon ki te fèt pou te konnen oubyen èske kriminèl sa yo, yo fè pati de 7 kategori kriminèl nan teyori Lombroso an, Guerrier? Nou aprann ke te gen nan jèn sa yo ki te vin onore nou dènyèman e ki te fè logo Radyo Televizyon Karayib. Okontrè, m te menm ap mande yo, m te di yo kouman, kouman nou fè pou nou viv Kwadèboukè, nan Nway. Yo te di nou yo viv avèk anpil teknik, e sa te byen touche m lè m wè yo te vini yon premyè fwa, nou pa t resevwa yo, pa t gen tan. Yo tounen yon dezyèm fwa ankò. Toutan se Kwadèboukè yo pase pou yo vin la a. Yo sot Kwadèboukè nan Nway pou yo te pote tablo a pou nou. E yo aprann nou ke, m kwè se yèswa, sanktyè skiltè Beloni nan vilaj atistik Nway, nan Kwadèboukè, yo atake ekip la. Beloni pèdi lavi l. Beloni mouri, frè l avèk kèk lòt manm fanmi an ki te nan machin nan, tout kouche sou kabann lopital, ap pran swen, tout resevwa bal. Sanble se nèg 400 mawozo yo ki ouvri kout zam sou yo. E kòmsi se yon previzyon m te gentan, m te menm, m te di, kouman nou fè egziste lòt bò a pou n ap pwodui? Yo te di nou ke yo adapte yo avèk sikonstans reyalite a. Donk, nouvèl la tonbe yèswa, yo atake yo, Beloni mouri sou plas, frè l pran bal, lòt moun ki te nan machin nan, yo ouvè kout zam sou yo, y ap pran swen sou kabann lopital. Vwala. E yo aprann nou ankò gen yon jèn gason ki mouri sou volan machin li, Matisan. Wi, Matisan, se yè, daprè sa yon sous fè n konnen. Donk, m swete sou yon Tucson, men te gen plizyè lòt moun nan machin nan ki blese e pwobableman ki rive chape. Donk, yè, Matisan ki vrèman moun yo pase yon move moman. Dayè, gen anpil moun yo di n se nan lopital jeneral yo dòmi. De moun ki pa t kapab travèse Matisan, menm jan moun ki ap sòti nan sid tou te gen difikilte pou travèse, sa ki te deja Pòtoprens pa t kapab travèse yè swa oubyen yè aprèmidi depi 3 zè. M gen yon zanmi ki pale avè m, li nan wout pou l ale travèse Matisan, li pa t kapab, donk li oblije pandan sware a retounen nan Pòtoprens. Donk sitiyasyon difisil, konplike e yè nou aprann se sèlman yon blende ki te anba, donk ou gen lenpresyon lè bagay la pi chofe a, se lè sa lapolis li menm li retire kò l. Se tankou y al kache yon kote epi yo di moun yo degaje n, si n kapab travèse, travèse, si n pa kapab fè sa nou vle. N ap toujou rete avèk vyòl, Pierre Renel. Wi, avèk vyòl, men se pa de vyòl ki lye a kidnapin, se nan vil Senmak, men konsènan kidnapin ki akonpanye de vyòl yo nan Pòtoprens ou nan rejyon metwopolitèn nan, nou kapab di akonpayman psikososyal yo revele yo enpòtan pou viktim kidnapin yo, sitou sa ki viktim vyòl yo, viktim sa yo vrèman bezwen ankadreman, piske aprè yo fin sibi zak kidnapin e yo vyole yo, lavi yo riske baskile. Akote konsekans fizik yo, nou wè dega psikolojik yo, yo vrèman konsiderab e nou espere pale ak yon espesyalis nan jounal la sou ka sa yo, sitou ki fòm akonpayman moun yo bezwen. E nou wè Johanne, non nou bay pote nan repòtaj sa Michel Joseph sot fè la. Donk se pa tout moun ki genyen ase de kouraj pou temwanye. E sa son ka, son ka pami anpil lòt. Gon bann lòt Johanne ki pa deside vin jwenn nou pou esplike sa y ap viv. E gen anpil ki swiside tèt yo tou. E mwen m gen yon ka m konnen, yon fanm ansent 6 mwa, mesye yo vyole Matisan. Vyole l 6 mwa? Ansent 6 mwa. Pandan l ansent 6 mwa, yo vyole l. E se de vyolasyon terib. Jan yo fè vyòl yo. Men mesye nou konnen nan tou sa, sa k deranje m, sa k fristre m, depi matomann yo bay pou Ariel Henry a rive nan tèt peyi a, bon, nan sikonstans li rive nan tèt peyi a tou, avèk tout sa k ap di de li, yon moun ou pa ta ka espere mye, se de bagay ki ap fè lapli e lebotan nan peyi Dayiti. Se kidnaping avèk fatra. Tout kote k pat konn gen fatra, gon seri, mwen menm, m pa konn si e tòn m kapab di, gon seri de ri nan Pòtoprens ki te repite kòm zòn pwòp. Yè m tande Lili ap pale de sa. Bon, Lili di l gen 30 an l ap frekante zòn kot radyo Kiskeya ye. L pa t janm konn wè fatra. Se pou premyè fwa nan vi l, riyèl lan prèske fèmen ak fatra. Lè w ap pase bò Jera Goug la, mesye, w ap gade tòn fatra. Gon seri de kote menm fatra ap bare wout lan. Premyè fwa yon moun ap viv kote lameri, SNGRS pa enterese nan leve fatra ankò. M te di nou m te fon kout tèt. Bon, lè m fin pale a la, Jewondje, yo t al debleye sa k bò kote BRH la. Men, lè w ap fè mayi gate, kòm gen kèk jou m pa soti, gen yon bò nan mayi gate, m kwè ministè sante piblik se prèske nan zòn sa l ye. Gen yon bò fatra pran, e sans inik ki genyen wi. Lòt bò a fatra pran, mesye. Pou nèg yo senbolize. Bon, kòm jan y ap fonksyone a tou, se fatra yo ye tou. Bon, donk, sa vle di ke le fou attire le fou, le sage attire le sage, et les sanguins, yo atire sangwen parèy yo, paske yo nan konfò yo, paske se fatra yo ye, paske yo pa remèt anyen. Mesye, pou pa janm gon otorite ki menm prezante yon senpati bay moun, fanmi moun Matisan yo. Pou pa gon otorite k prezante senpati bay viktim Kwadèboukè yo. Pou pa gon nòt, menm si se nan ipokrizi gèrye PRR, pa gon nòt ki sòti, yo ap asiste moun yo avèk yon rega pasif. Wi, men èske se senpati a otorite yo gen pou bay? Paske la yo nan pozisyon pou yo aji. Se pa de senp sitwayen, se pa de antite prive, se Leta. Tankou ministè dè kilt ki voye yon nòt ki senpatize l a sa k ap pase nan legliz pwotestan yo. Bon, m pa konnen sansibilite direktè oubyen responsab la a sektè a, men odela de nòt sa a pou montre ke yo senpatize avèk sektè a, men fò gon bagay ki fèt. Donk, ta dwe gon yon aksyon, wè, ki montre, ki mete moun yo nan yon sitiyasyon de sekirite ki ka pèmèt ke yo retounen legliz yo san pwoblèm. Men sanble se yon pren nèg sa yo pran, se yon pren sangwen sa yo pran mèt la, pou nou otorite pou n ap pase, n ap, epi, tande pou wè, ou pral wè pandan ke fatra ap manje moun nan Pòtoprens lan, al wè konbyen lajan k ap debloke pou SNGRS. Kouman li vin ye kounye a? Yo chanje non l. SNGRS. GRS. Tande konbyen kòb ki debloke. Kisa kòb sa yo fè? Sa yo fè avèk yo? Gen direktè, gen direktè adjwen, gen sipèvizè. Epi pou Pòtoprens nan eta sa a? Mesye fatra tout kote. Bon, fòk nou di, Ensekirite, kidnaping, fatra. Se sa k ap fè lapli e lebotan nan kapital ayisyèn nan dènye tan sa yo. Oh, donk, bon, chemen an te trase pou la. Didi. Donk, franchman, e je n'ai pas honte d'être haïtien. Mais certaines fois, je suis vraiment triste de l'être. Li gen rezon. Nan kafou nou rive la, li gen rezon. E nou, èske nou konnen retrete ki te vin ann Ayiti, ki te gen kay Taba, ki te gen kay Tosèl kounye a, y ap prepare pou yo tounen Ozetazini ankò? Nou te konn sa? Nou te konn sa? Pi fò, yon seri de bèl kay la moun fin peye fè, redi fè, kounye a y ap abandone yo la. Epi sa k rive kay Cholzè Chancy a, se yon egzanp ki pou moutre nou ke sitiyasyon an, li depase yo. Si l depase nou, mesye, si pa gen mwayen, si pa gen posibilite, frape pòt peyi ki di yo se zanmi nou, pou ban nou kout men, ban nou kout men. Konbyen tan nou rete pou n kontinye ap viv nan sa n ap viv la a nan peyi a jodi a? PR, ou t ap antre? Wi. Donk moun Matisan yo, yo pèdi nan lanati, nou ka di apa de sa nou konnen ki nan sant espòtif Kafou yo, gon pakèt ki epapiye, genyen k ap pran imilyasyon lakay moun, genyen ki oblije pati sètènman, men genyen ki la, ki ap debat, ki ap chèche wè kòman yo ka jwenn plas yo anba solèy peyi a. Guerrier sanble jwenn youn. Wi, e Stanley Jean Julien ke nou abitye, ki abitye pale ak nou, ki li menm fè pati de yon òganizasyon ki nan zòn sa a. Stanley, bonjou. Bonjour Guerrier, bonjour, bonjour Bob C, bonjour Pierre Renel. On ti deskripsyon, piske yè ou te pataje kèk eleman enfòmasyon ak nou, e sitou videyo sa nou wè k ap sikile, ki montre yon bis mesye yo ap pran rantre avèk li, ki chaje ak pond, te ba n enfòmasyon tou ki gen pou wè avèk jenn gason sa ki mouri andedan machin li. Kòman ou ka dekri nou Matisan nan moman n ap pale la? Bon, Guerrier, mwen menm, mwen deside fè ti pale avèk nou maten an. E se paske lè m ap tande nou, e sitou Bob C maten an, se kòmsi m wè se nou menm sèlman ke sa k ap rive nan peyi a e sitou nan twazyèm nan, sa bay pwoblèm. E pami moun, m kapab di, bon, nou nan près sa, se katriyèm pouvwa, e ki genyen mikwo nan men nou, ou dimwens lòt moun ki gen pouvwa etatik ki ta dwe mete lòd nan sa k ap pase nan peyi a la jounen jodi a la. Donk, mwen menm, se avèk anpil mekontantman, se avèk anpil kè sere, jounen jodi a e jiskaprezan lè n ap gade jan sitiyasyon sa a kontinye ap anpire nan peyi a, sitou nan twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens.